Ou tande ti vwa, se mwen ki la. Sa w genyen? Ou konnen nou la. Vwazen. Se mwen vwa, ou konnen fò m pase wè w. Nou la, ou wè m la cho nèt, ou wè m pa. Se bagay sa, m pa renmen sa ankò non ti vwazen. Ooh, m konnen sa ti vwa, m konnen sa, on jou, on jou m ka bloke kè w vre wi ti vwa. Pou w ap parèt la, ou pap menm frape menm Bondye ki fè kounya la w a wè gen chen tande. Lè gen chen? La wè gen chen. Mezanmi. M abitye ak bagay sa yo ti vwa. Ou pa ta abitye ak yo menm. Ah, ou konnen nou la, wè sa, sa yo anndan. Ou va fè yon ti vwazen? Wi, m ap fè wi. W ap fè? Konbyen moun ou ye ti vwa? Kijan konbyen moun m ye a? An w ap fè manje anndan an la epi ou menm k ap bale l ankò? Bon se mwen sèl ki la. Non mezanmi! M sa pa bezwen ti vwa, mete regle mouvman anndan, regle mouvman anndan ti vwa. Sa ti vwa? Ti vwazin regle mouvman anndan m ap pase bale a pou ou. Mezanmi! Pa fè m bagay konsa wa. Men mezanmi! Dey kilè w te bon moun konsa? Vwazinaj se fanmi ti vwa, pa di sa, m pa pran sa nan men w ti vwa. Wi. Sa gen isi? Mouri. Pa mouri. Ti vwazin. Mezanmi la mwen, son moun ki rann tout moun sèvis wi. An kounya la pou kap fè manje anndan la, ou menm kap fè manje a, epi ou menm ki kanpe pou vin bale l ankò, tandiske se vwazen w m ye e se vwazin an m ye. Epi yo di vwazinaj se fanmi. Men mezanmi. You think say you dey wise? You are a mumu man. M ap bale la pou ou kling ti vwa, kling. Si w te gen kèk ti vye son anndan w te ban m lave yo pou ou tou, nou pa t ap gen pwoblèm non. Si w pa ka ranje chanm nan tou, m ap ranje pou ou ti vwa. Sa w di m la a? Epi pa bliye rele m si w ale lave demen si Dye vle. Ney. La pa gen ti tè menm. Afè vini. Ooh. Alon vye ti vwazin mezanmi. Moun nan yon bon ti vwazin konsa, konsa pou pa rann li sèvis. Nan ou pa ta va rann li sèvis. Ooh, mezanmi. Oh. Vye vwazinaj sa mesye, m pap rate menm pou m pa rann li ti sèvis sa. Wi papa. M kontan wi vwa. A ou konnen wè m pa wè jan m pale la kou a pwòp vwa. Wi. On ti bagay trè senp, trè senp. Kounye a la èske w pa fin regle bagay yo t ap regle anndan an? Wi. Men kounye a la, Si m pa t parèt la kounye a la, ou ta wè nan fin bale epi pou wè regle bèy anndan an. Se vre, vwa. Li pa t ap bon. Li pa t ap janm bon vwa. Ooh, nou la, nou la, ou konnen. Se pou sa nou la, nou pa ka kite bèy malonèt pran pòz fè bèy rasis. Nou pa nan bèy sa ti vwa. Si tout moun te gon ti vwazen konsa lakay yo. Peyi a t ap chanje. Ou Ou konnen, a nou la. Manje a toufe kounye a, wi. An, toufe, toufe? Wi, m ap separe. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. A wè sa w konnen. A sa kòman lòt moun yo ye menm? Yo byen. Mwen m panse yo ta bay fil fil. Hey, ti vwa. Ou wè ki gen sa pa bay di a. Pa antre nan koze m non vwazen. Bon m konnen pou dat ou renmen renmen ti vwazin. Landjèz ou t ap bay. Landjèz ou t ap bay. M kou te di pou sa wè matant ou ta bay fil pou ou. Fè la ti gason. M pa pale koze a fò pou moun pa tande, kounye a la yo dwe voye kèk. Talè, kiyès ki ban nou, kiyès ki di w sa? Se koze a m pa pale fò pou moun pa tande. Ti vwazen fè la, kounye a w ap mete m nan lari, w ap met koze m nan lari. Te kwè ou te di konsa y ap ekri pou w ti vwa. Men ti vwazen m pa di w fè pèp pou mwen. An ok. M pa di w fè moun pou mwen. Aprè di konnen ou konnen prensip ayisyen depi ay pati yo pap di moun sa. Bon ki mirak ou te di m sa ti vwa? Mwen m pa di w sa non tande m tap pale de sa ou di se mwen m di w sa. Wi vre wi vre wi vre. M ta pral gen bagay pou m ta pral di sa. Aprè sa men kòman moun sa yo banm nouvèl a w non. Kiyès? Moun men moun ki ta pral bay ou a. M bliye ou di m pa di sa vre. Ou di m pa di sa vre. A sa kòman inosan ye? Tonton w tap mande m pou ou. Kiyès? Parenn w. Kote ye? Kiyès nan tonton yo? Parenn w. Parenn w. Mesye m pa nan sèkèy non. M di w, m di w depi m vini la pa pale m de parenn w. Pa pale m de parenn w. Misye p ap voye okenn ti kòb pou mwen. Men tonton w t ap mande pou ou tou wi. Tonton m kèk lè konsa li voye yon 5 dola ameriken. Misye. Ou ka pale m de misye. Misye li, misye fon ti plis pou mwen. Wi, li gen kras. An nou kanpe sa ti frè. Bèy la bon. Li gen kras. M pa ta fè anyen pou ou non. Ou pa ta fè anyen pou mwen ti frè. Ti frè di m toujou ap jwe mesye. Pou ou non. Ti vwazin pa jwe non, pa jwe. Ti vwazin toujou ap jwe, Bondye. Adje. Papa. Bon, men separe manje a. Wi, separe. Talè ti vwa, kanpe la. Kanpe la, m ap di yon bèy. Ki? Ou mal pati. No! You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Kounya, men ti vwazin, ban m di yon bèy. Men ala fanm gen zen papa. Ala ti vwazin gen zen papa. Ou di konsa se toufe manje a toufe. Ou espageti w ap fè w te toufe a? Vwala, gen Ah men, si se ou ki te sèvi m, ou pa t ap sèvi m konsa. Sa w di m la? Hein? Èske ou ta va mete gwo vyann sa pou mwen? Èske ou ta va ban m tout sa? Eh, gade yon pawòl, mesye. Ah ben, sa k fè m fè w sa la a, se paske m wè lè w fè manje la, lè se ou k ap ban m, ou ban m sa w vle. Enben la, kounye a la mwen m mare w, kounye a la mwen menm se pa m pran ke non, m pran sa m vle.